Bon, salut, bonswa tout moun. Jodi a, n ap fè yon ti deba sou lanmò prezidan Jovenel Moïse. Nou kapab wè ke, daprè mwen, sa ki konplis nan lanmò Jovenel Moïse, premyeman, nèg yo ta sipoze poze Joseph Claude anpil kesyon de kesyon lanmò Jovenel Moïse, paske w ap wè ke nèg la fè nenpòt 16 èdtan atè, je crois, e anvan yo resi leve li, nèg yo ap jere koze yo, nèg yo pa janm ta di ke men sa pou yo fè ak kisa pou yo pa fè, ok. Yon nèg di ke nan demen w ap bay pouvwa, nan menm sware a, yo asasine mesye prezidan Jovenel Moïse. Dezyèmman, yo ta sipoze mete tout sekirite Jovenel Moïse yo nan prizon, epi lè yo fin pale, nèg sa yo ta sipoze fèmen wout la osi. Kòman fè ke pou yon prezidan gen 3 kò k ap veye li, pou ti sanzave yo kite pou yon bann nèg vin yo di this is the year, se yon operasyon, nèg yo pa menm ta di ke anvan nou antre fòk nou dezame anvan, nèg yo just kite yon bann sanzave antre anndan pou yo al asasine yon prezidan de la repiblik. Sa vle di ke la ke nèg sa yo menm, depi avan sa, nèg sa yo menm, yo te gen yon mas kòb nan men yo deja pou yo te gentan livre prezidan Jovenel Moïse bay. Sa vle di ke si Jovenel Moïse t ap mouri, se youn nan dènye nèg ki t ap mouri. Anvan l ta mouri, fò tout nèg ki te ap ba l sekirite yo, fòk yo ta gentan mouri e tonbe anba bal. Sa vle di ke nou ka wè ke nèg yo menm, yo te gentan fè yon plan depi de sela avan pou yo te asasine mesye prezidan de la repiblik lan, ki se Jovenel Moïse. N ap wè ke tou, nèg yo te gen yon plan byen espesifik. N ap wè ke anpil nèg yo menm, yo kontan paske Jovenel Moïse tonbe. E yon moun ki kontan paske Jovenel Moïse, prezidan tonbe, mwen nèg sa li menm, se youn nan nèg ki te ka pi sòt, paske sa m pa konnen. E si yon moun tou ta ap aplodi sa tou, m panse ke yon moun ta sipoze pran l mennen l lajistis osi. Paske yon prezidan, pou m byen di nou, Jovenel, se pa yon moun kòmsi la, m te konnen an fas a fas, men Jovenel li menm, se yon nèg ki te gen anpil pwoblèm avèk pèp ayisyen, men sa pa vle di ke pèp la li menm, yo pa t renmen Jovenel, yo pa t renmen prezidan pou sa li t ap fè, men pèp la li menm, yo pa dakò, n ap wè ke majorite pèp la, yo pa dakò jan prezidan mouri an, jan ke nèg yo antre nan peyi a, yo asasine mesye prezidan Jovenel Moïse. Sa vle di ke nou kab wè ke se konsa tou nou menm tou, nou kapab pase pi mal, n ap wè ke gen anpil milat nan peyi a ki ap bay pwoblèm, espesyalman yo ta sipoze rele Reginald Boulos lajistis, Dimitri, nèg sa yo ta sipoze rele nan DCPJ pou yo ta al reponn kesyon. N ap wè ke nèg sa yo, Michel Martelly osi, nèg sa yo ta sipoze ale nan DCPJ paske pou yo al reponn kesyon. Kote nèg sa yo jwenn avèk kòb sa, yon total de 8 milyon dola USD ki envesti pou yo asasine mesye prezidan, fòk moun yo ta bay kote kòb sa soti. N ap wè, gen youn nan mèsenè yo ki di konsa, se sou entènèt la li jwenn djòb lan. Sa vle di ke nèg sa li menm, li pa ka rete konsa san l jwenn djòb lan, san okenn moun pa rele l. N ap wè ke djòb sa, se yon moun ki ba li lan. N ap wè, twazyèmman, yo ta sipoze rele Magalie. Magalie ta sipoze fèmen, ta sipoze fèmen dèyè bawo, paske ou pa ka di m pou yon lwe yon kay, pou lwe yon bann mèsenè yon kay, sa vle di ke n ap wè ke moun yo te gen yon byen plan presize pou yo te asasine mesye Jovenel Moïse. N ap wè ke Jovenel Moïse li menm, se yon nèg li menm ki te koupe anpil gwo kontra nan men de boujwazi ki te ap fè 10 milyon, 12 milyon pa mwa, sa vle di ke nèg yo menm yo pa t ap janm ka sipòte Jovenel Moïse sou pouvwa. N ap wè ke Jovenel Moïse mouri pim, nèg yo gentan ap pale kiyès ki pral ranplase, nèg yo gentan ap goumen pou pouvwa, n ap wè ke nèg yo menm, n ap wè sa se yon plan koudeta de asasinasyon yo fè sou prezidan Jovenel Moïse. Misye li menm li tonbe, madanm li pa tonbe. Men n ap di mèsi Bondye, madanm li la toujou. Mwen panse ke la nou menm pèp ayisyen, nou kapab. pran yon konsyans kote nou menm pou nou lite tout kont de boujwazi kaka k ap fè radòt yo, se paske se yo menm ki ap envesti nan ti mèsenè k ap antre nan peyi a, vin kraze peyi a. Nou menm Ayisyen, fòk nou lite kont boujwazi sa yo k ap mache, k ap mache voye kòb aletranje pou al pran mèsenè yo. Nèg sa yo p ap antre nan peyi a san yon moun pa voye chache l. N ap wè nèg sa yo menm, se yo menm ki voye pran nèg sa yo. Sa se san dout, nou kwè ke prezidan mwen ap di kòdoleyans avèk fanmi Jovenel Moïse. Men pèp ayisyen dwe sipoze kontinye batay pou yo jwenn ki kote zak malonèt sa soti. N ap wè ke sa fè senkyèm fwa yo asasine prezidan de la repiblik. N ap wè ke nou nan 2021, m panse ke pito nèg yo te kidnape Jovenel Moïse, swa al lage l yon kote, osinon yo te voye l pou l pran l al, pran l, kidnape l al avè l nan kote li gen biwo a, fè l siyen, epi tou fè l yon lòt kote, pito yo te ba mesye sa lavi l. Men n ap wè ke nèg yo pa konprann ki efè sa pral fè sou peyi an, lè ou asasine yon prezidan konsa, nan tan sa kounya la, n ap wè ke yo ap pran nou menm, les Haïtiens ki inosan pou sa k pa bon, sa vle di ke nou menm, nou ap parèt lèd devan anpil moun nan lechèl entènasyonal yo, sa vle di ke n ap wè ke pèp ayisyen nou menm, fòk nou di, fòk nou di non, fòk nou batay, n ap wè ke bann ti polis sa yo, se son de kokorat, se son de visye ti grangou, se paske yo asèpte, yo asèpte òf yo ba yo a, m panse ke Jovenel Moïse te pa sipoze fè nèg sa yo konfyans, yon nèg prezidan tou pa sipoze gen yon sèl lòk, ou te sipoze gen at least 3 lòk, yon prezidan pa ka di m pou l nan chanm ou pou pa gen okenn materyèl nan men ou, otomatikman yon vakabon ta rantre nan chanm ou pou ta ka abrite w omwen menm 2 ou 3 ou ta lage atè. Men erezman, li te fè nèg yo twòp konfyans epi nèg sa yo menm yo arive trayi li, Jovenel Moïse ou ale. So, erezman, ou pa t pran lavi w oserye, si w pran lavi w oserye, otomatikman, sa pa t ap rive. A la pwochèn, babay. Jovenel.